kòd klòch lespwa. Kòd ki sonnen klòch lespwa a kase. Plim tout powèt ap dekore lantikite anyen pou koulye. Nanpwen rèv pou reve, je m fè dlo nan fòse gade kote dlo jistis ap pase nan bwa joumou rantre. Depi se zwazo w pati kite tè a ale, penti lanati fane, bèlte demenaje, melodi natirèl lan trepase. Yon pa ki ta yon pa nago peyi m sou do, rèv mwen nan dlo. Tout mòn nan yo tèt kokolo, chans pa fè n kado anba pye desten n chaje ak po mango. Aprè dans tanboulou, men se toujou yon ti gwoup k ap danse sou mizè nou, sa k pou ide lapatri kontinye ap bay degou. Pèp la ajenou, nou pa konn sa k kont nou, sa k pou nou. Si w manje manje pèp w a mouri vant anfle, pa mòde pou nou. Paske chak jou n anba plis kou, fòtin yo ap galope monte pi wo toujou. Nou pote dlo, libète, egalite, fratènite nan panyen banbou. Deviz nou ap trennen nan labou. Pèp, w a di powèt lan ekri yon lòt koze, sanba a chante yon lòt chante. Di nyaj yo kouvri tounin pou yo sispann pran n kòm senbòl povrete. Je kale, revandike pwodiksyon nasyonal pou n kraze tout bòl ble, fini ak tèt bese, kwape tout tanpri souple, rekanpe sou de pye. Ou kwè se sa w ta vle tande? Men se sou tanbou m ap ba w verite. Peye m p ap ka ba w Moza, Beethoven ni Handel. Je m wè twòp vant anfle, vizaj batwèl, bouch blanch k ap pase jounen ak yon grenn sèl. Antèn lamizè n monte pi wo lakansyèl, kat sou tab maleng lan la fò n fon jan avè l. Pwezi m s on kout san, s on tchwipe, s on frape pye pou fè w reveye, yon pile zòtèy, yon rale chemiz, yon kout zong pou fè w konsyantize. Lè m wè peyizan an kadre ap plante tout kote, lè m wè m ka leve tèt gade vwazen an nan je, lè m p ap pale panyòl sèlman pou m mande achte ni mande prete, lè souf lenpinite koupe, lè zòt sispann separe jistis nan fo gode koripsyon nan gwo laye, lè kòd ki sonnen klòch lespwa a rekòde, m a gen kontan m pou m ekri rim kwaze, rim anbrase, rale gita m graje, chante jouk solèy kouche, nanpwen tankou dlo kokoye. Kòd ki sonnen klòch lespwa a, fò l rekòde.